W ap tande mizik sa lontan wi, men èske w te konn sa l vle di? Tit mizik lan se See You Again ki fèt pa Wiz Khalifa epi Charlie Puth. Pou m byen di w, yo te just chwazi ekri mizik sa pou yo te ka rann omaj avèk aktè ki te rele Paul Walker lan. Donk nou konn tout misye se yon gwo driver li ye pou m byen di w. Donk non sèlman misye te yon chofè epi li mouri nan yon terib aksidan. Ou konn sa m di w lan? Donk sa te fè tout moun tris. Men posiblite ekri mizik la, tout moun genyen l. Men desizyon an se pa t yo tout. Alafen, Charlie Puth epi Wiz Khalifa te chwazi ekri mizik la, donk li vin tounen yon vwa pou tout moun pou yo kapab rann omaj avèk Paul Walker. Donk tout moun te apresye l, tout moun te renmen l. San pèdi tan, ann al nan videyo a. Donk first of all, misye di konsa, who knew all the planes we flew, good things we've been through. Misye di konsa, kiyès ki te konnen tout avyon ke nou pran ansanm yo epi tout bèl moman ke nou pase yo. Donk pou m byen di w, misye se avèk Paul Walker l ap pale dirèkteman. Donk se mantalite ameriken an ki konsa, menm ke moun nan mouri, li ka pa la fizikman, men sikolojikman moun nan la. Ou konprann sa m di w lan? Yo pa wè l. E la l di konsa, that I'd be talking right here and talking to you. Donk misye di konsa, e m ap kanpe pou m pale avè w. Ou konprann sa m di w la? M ap mete m debou. About another path. Sa vle di pale w de yon lòt chimen. E la l di konsa, I know we love to hit the road and laugh. E la misye di konsa, m konnen ke nou te renmen pran wout la epi n ap souri. Ou konprann sa m di w lan? Donk sa se yon ekspresyon damitye li ye. Donk yon bon zanmi ou pran wout la, ou toujou ap souri avè l. Ou konprann sa m di w lan? E la l di konsa, but something told me that it wouldn't last. E la misye di konsa, mwen gen yon bagay ki di m konsa ke sa p ap dire. Donk misye gentan konnen tout sa ki bon pa janm dire, sa k fè l di sa. Amitye li menm avèk Paul Walker a, epi Paul Walker bon, se de bon bagay. Donk yo p ap dire. Pa bliye m te di nou nan fraz ki di konsa, but something told me that it wouldn't last. But something se something, donk se evolyasyon anglè a. Epi wouldn't lan se wouldn't, wouldn't. Ou konprann sa m di w lan? Yo pa di wouldn't, se wouldn't. Sa e pou evolyasyon anglè a, pou kapab pale anglè a pli rapid. E la yo di konsa, those were the days, hard work forever pays. Fraz sa pou m byen di w, li di konsa, se te yon epòk kote travay ki achane yo, se yo ki toujou ap peye. Donk fraz sa, m ta vle yon moun tradui l nan kòmantè la pou mwen. E la misye di konsa, now I see you in a better place. Sa vle di konsa, pase pran PayPal la anlè a, jan w ap gade l la. Donk se konsa w kapab sipòte travay la, pou w kapab ankouraje m nan sa m ap fè a. Donk sa vle di konsa, now I see you in a better place, ki siyifi ke mwen wè ou nan yon bon andwa. Donk pou m byen di w, mò ret mò, vivan ret vivan. Men nan ka sa, yo konsidere mò yo pi bon ke vivan yo. Nan sans m di pi bon an, donk moun nan pa menm avè w, li sirimanize. E la misye di konsa, how can we not talk about family when family is all that we got? Donk sa vle di, kòman nou ka pale de fanmi pandansetan fanmi an se tout sa ke nou genyen? E la misye di konsa, everything I went through, you were standing there by my side. Sa vle di, tout sa ke m pase yo, tout sa ke m travèse yo, donk ou te toujou la bò kote m, ou te toujou kòm yon apui pou mwen. E la l di konsa, it's been a long day without you, my friend. Donk ou kapab di without you oubyen without you. Sa se lyezon li ye pou m byen di w. Sa vle di, sa te yon long joune san ou menm. La l di konsa, and I'll tell you all about it when I see you again. La sa vle di, m ap di w konsa tout sa yo lè m resi rewè avè w ankò a. Donk, m pa konn si se nan syèl, se nan paradi. Donk, lè w di syèl, se de tip de syèl ki gen pou m byen di w. Syèl kote Papa Bondye ye a, epi syèl sa w ap gade la kote nyaj yo ye a. Men si n t ap antre nan lojik biblik, twa tip de syèl, bagay sa yo, videyo a t ap twò long. Ann ale. Sa vle di nou te pakouri yon long chemen. From where we began. Depi lè ke nou te kòmanse a. Donk, malgre m pa t vle fè videyo a long, donk li long kanmenm, donk nou oblije pran l konsa, sorry for that. Donk, pou m byen di w, pa bliye pran PayPal la anlè a, men l anlè a, jan m di w la, pa bliye pase pran l, donk se sèl fason w kapab ankouraje m. Epi, kite kòmantè pou di m sa w panse, pataje videyo a pou plis moun kapab wè travay la, abòne, epi kite kòmantè pou di m konsa ki lòt videyo ou vle m tradui pou ou ke ou potko janm konprann. Abòne pou plis, tchaw tchaw. First you both go out your way and the vibe is feeling strong and what's small turn to a.